Se te yon ti granmoun ki te konn vann pen ak manba. Kounye a, pandan ti granmoun nan te konn vann pen ak manba, men li gen yon ti gason chak jou ki te konn pase manje lakay li. Ti gason sa te rele Filibè. Chak lè ti gason an pase manje lakay li, men li toujou voye Filibè, toujou voye Filibè al achte bagay pou li. Men Filibè toujou vini ansanm avèk bagay yo, li voye, li pote pou li. Epi yon jou, pandan li voye Filibè al achte, epi Filibè vini, men kounye a li ba Filibè yon manje, Filibè di konsa, grann fon ti tann mwen, m pral pipi. E granmoun nan menm ki pran manje a, ki depoze manje a la, epi li al veye Filibè k ap pipi, epi li pap li mete men sou Filibè, li di Filibè pitanm, hey, ou te gen bagay sa pitanm ou pa janm mete pou grann? Kounye a Filibè di m pa t konnen non grann, li di byen vini non pitanm ay mete pou grann. M fini. Ah, ou fini? Sa di m la. M te di pa long. Blag la pa long menm non. M te di pa long. Ebyen ki. Tèt Kot chaje. She Love, She Love, wi, m pa tande w. Mwen la, m ap ri dèyè pòt la. Mwen menm se lè yo fin bay blag yo, se jan John reponn nan ki fè m ap ri dèyè telefòn nan wi. Christine la pou ti bravo a nou. Anmwey, bagay la. Bon, antouka, Christy, bèl bagay, ou chante byen. Ah, mwen sa m konnen, Mèsi. lè yon moun ap bay yon blag, ou pa bezwen di moun ou fini nan blag la. Moun sipoze kòmanse ri menm kote blag la fini an. Moun ap ret tann blag, epi se lè moun gade moun, moun wè w fini san moun pa rann kont. Christy, So, mwen, m pi renmen lè se mwen ki wè w fini an, olye se di w di w fini. Christy, e pou te di konsa.